Alò, nan videyo sa, nou pral wè sa ou dwe konnen sou reviews yo, ok, oubyen tout ce qui est kòmantè. Nou pral itilize 3 sit pou m ka montre nou sa m vle di nou an. Alò, nou tout konnen, pa egzanp, kòmantè yo pèmèt ou gon ide, paske kliyan yo, lè yo vin sou boutik ou an, yo verifye èske pwodui w lan gen kòmantè sou li, kisa moun yo di nan kòmantè yo, y ap gade èske pwodui an byen ou pa. Se premye fonksyon kòmantè yo gen. Yo pèmèt ou konnen èske pwodui an bon ou pa, èske kliyan yo satisfè ou pa. Men ou menm antanke, m te ka di, biznisman, dropshipper, k ap achte sou AliExpress, ou bezwen konnen un petit peu plus sou pwodui an. E kòmantè yo gen dwa aprann ou anpil, anpil sou yo. D'où la raison mwen mete atansyon, sa enpòtan anpil, verifye reviews yo. Verifye reviews yo pa vle di verifye èske yo bon oubyen yo pa bon, men gon lòt fason ou dwa verifye yo. Verifye ke foto pwodui, verifye foto pwodui yo pou wè kijan yo ye lè kliyan resevwa li. Si pa egzanp, m al sou AliExpress pa egzanp. Ok, m al sou AliExpress. Mwen gade, pa egzanp, si nou pran yon kote m konnen ke gen anpil pale anpil. Ann pran pa egzanp, pwodui fanm pa egzanp. Si m pran, m te ka di, I don't know, ann pran t-shirt and top pa egzanp. Èske m sou li? Women clothing pa egzanp. M fè orders. Ok? Pa egzanp, t-shirt sa, li genyen 15 465 kòmand. Ok, cool. Ann klike sou li. Nou klike sou li, nou verifye, nou fè enspeksyon nou. Dakò, nou rive la, nou verifye 3 an depi ke boutik lan ouvè. Bon, misye gen 4.4 en dessous de 5. Ok, se pa ouf. Bon, nou di, ok, se pa, y a pas de souci. J'étais où? Ah non, j'ai mal fait. 2 secondes. 2 secondes, on va reprendre. Alors, j'ai cliqué sur le produit. D'accord? Donc, le produit, il est là. 92, 77, donk nou verifye sa, nou di, ok, bon, pa gen pwoblèm, ann kontinye sou pwodui an. 112 kòmantè, 15 739 kòmand, nou di, ok, nou verifye e nou desann la. Lè nou rive la, nou klike sou Customers Reviews, ok? Ou menm antanke vandè ki vle vann pwodui sa yo sou boutik ou, ou kalkile deja pou wè, ou vin gade egzakteman kisa moun yo di sou boutik lan. E aparaman, pa egzanp, misye pa kite moun wè kisa moun di sou boutik lan. Ah, c'est une question de téléchargement. Donk, mentnan, yo parèt. Premye bagay ke w fè, ou klike la, ou gade pa egzanp, m te ka di, ok, pwodui yo deja parèt avèk imaj yo. Donk, se sipè byen deja. Premye bagay ke w fè, ou vini, ou gade trankilman kisa moun yo di. 5 etwal, ou klike sou li pou wè vrèman lè kliyan resevwa pwodui an, kijan pwodui an parèt sou kliyan an. Sa ap ba w yon bon ide de kòman pwodui an ye. Pa egzanp, nou gade la, moun sa trè satisfè. Nou gade la osi, nou wè l trè satisfè, ok, sipè. Nou gade la, trè satisfè, ok, cool. Nou gade la, yo resevwa pwodui sa, nou gade. Nou gade la ankò pou nou wè kòman pwodui an parèt sou kliyan an. Nou di, ok, bon, pa gen pwoblèm. Kounye a, nou pral gade poukisa yo gen move, m te ka di, move kòmantè. Ki rezon? Èske se kalite, èske kliyan yo plenyen de kalite pwodui yo oubyen kliyan an plenyen de kisa kliyan an plenyen? Pa egzanp, really don't like in the picture. Sa vle di kliyan sa l plenyen, li di, t-shirt la pa vrèman sanble a sa ke l parèt nan imaj ke vandè la montre a. Ok? Ann wè kisa 2 stars yo di. Moun ki bay 2 etwal yo. Pa egzanp, moun yo plenyen de, regad sa. Yo di ke koulè lan li diferan. The goods come in a different colors. Koulè yo diferan. Koulè yo diferan. Donk, ou gentan gon ide de kòman sa pral parèt. Donk, si vrèman ou tyen aske ou vann pwodui sa nan boutik ou an, ebyen, ou pral di, pa egzanp, nan deskripsyon pwodui an ke, a, pa rapò avèk, m te ka di, lojisyèl ke nou itilize pou nou trete imaj pwodui an, koulè pwodui an gen dwa yon ti jan diferan de pwodui ke ou pral resevwa lakay ou an. Se ki fè ke ou pap vin jwenn menm tip de kòmand sa yo, menm stil de kòmantè sa yo sou boutik ou an, lè pa egzanp, kliyan ou yo pral lese kòmantè pou ou. Èske w wè sa m di nou an? Kote ti sa, ti analiz sa sèlman ou gen dwa fè sou pwodui an pèmèt ke ou konnen ke, anfen, ou konnen kijan pou prezante pwodui an sou boutik pa w lan. Pa egzanp, ou wè la moun yo pa pale de livrezon, donk pa gen pwoblèm de livrezon. Sa vle di lè misye voye pwodui yo bay kliyan yo, kliyan yo resevwa pwodui yo, yo pa plenyen pou sa, yo plenyen pito de kalite koulè pwodui an. Men kisa ou men kòman ou gen dwa itilize kòmantè yo pou ka jwenn des enfòmasyon bokou pli pètinant sou pwodui ke w ap vann nan. E menm bagay lan valab pa egzanp lè w ap itilize des aplikasyon osi. Pa egzanp, ann pran de twa, ann pran ka de twa aplikasyon la. Ann pran pa egzanp des aplikasyon ke nou konnen ke moun itilize anpil, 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 anpil. Ki aplikasyon m te ka pran? Ann pran nenpòt youn paske m pa vle ke sa dire anpil. Ann pran aplikasyon tankou Ultimate, wè, ann pran pa egzanp Ultimate Special Offers, pa egzanp, ki pèmèt ou fè sa yo rele des upselling. Ann gad sa yo di. 338 kòmantè, ok. Nou rive nan kòmantè yo la, li gen bokou de kòmantè pozitif, men ann gad kisa yo di, ann gad sa move kòmantè yo di. Move kòmantè, egzanp, the head of support reach out to me and help me fix the issue. For some reason, there was a line of a code that was missing. Pa egzanp, y ap pale de, pa egzanp, moun sa li plenyen paske kòd ke pwodui, ke m te ka di aplikasyon itilize ap ba l pwoblèm sou boutik li. Unfortunately, the problem wasn't solved, therefore we stop using the app as much as we would like to utilize on our. I mean, as long as we would like to use it. Bon, misye mete yon mo utilize, je sais pas, bon, voilà. Pa egzanp, devlopè la reponn, terrible app, avoid if you can. Seems like the team is aware of how limited is the capabilities of the or, but are not making any attempt to improve it. Every time I contact them for help, I receive a response along the lines of sorry we can't. Ok? Donk, tu konprann plizoumwen kisa k ap pase avèk aplikasyon sa. W ap wè ki jan de pwoblèm boutik yo ap resevwa aplikasyon sa, se sa bon ide. Èske w oblije reponn? Èske w oblije itilize aplikasyon sa ou pa? Èske se yon pwoblèm de sipò ki gen avèk aplikasyon, men se aplikasyon k ap bay pwoblèm menm? Èske sa m di w lan? Donk, bad, m te ka di kòmantè, move kòmantè ap ba w ide apwofondi de ki pwoblèm ki genyen avèk aplikasyon. E sa valab sou nenpòt ki lòt sit. Ann pran pa egzanp, m te ka di Amazon pa egzanp. M pral pran de pwodui ke m panse ke moun ka itilize, de pwodui, bon, m pran pa egzanp, ann pran aplikasyon e je pa egzanp. Ann fè chèche nan kategori sa. Ah, nope, ann pran lòt. Paske m pa bezwen pran de pwodui ke m konnen ke moun vrèman itilize, bijou, high-tech pa egzanp, ann pran high-tech pa egzanp, ann fè chèche. Pou m ka montre nou poukisa move kòmantè kanmenm bon pou nou tcheke. Ann pran objè konekte pa egzanp. Ann pran youn ki gen anpil, ann pran sa, ki gen anpil kòmantè. Ki gen anpil kòmantè pa egzanp. Ok, nou pral wè kisa move kòmantè yo di sou sa. Donk, jan m di nou, se sipè enpòtan pou n vin la, pou n tcheke kòmantè yo. Si n ap pran, pandan ke sa ap telechaje de lòt kote a, ann al nan lòt kategori, pou n ka wè kisa lòt kategori yo di, pa egzanp. M konnen ke videyo a ap yon ti jan long, men mwen vle nou vrèman konprann sa m vle di an. Ann nou pran, pa egzanp, healthcare, oh non, ann pran home and supply, pa egzanp. Ann pran kitchen ankò. Ok, pa egzanp, nou rive la sou pwodui sa. Nou prale dirèkteman nan kòmantè. Pa egzanp, yon etwal. Pa egzanp, foto deja. Nou gad foto, m panse sa se foto pwodui an. Ok, sa se foto yon moun ki resevwa pwodui an, satisfè e motive, pa egzanp. Nou pral wè ki lòt foto ki gen, sa se yon lòt moun ki resevwa pwodui an. Donk, ou wè kòman pwodui an ye lè moun nan resevwa, lè kliyan resevwa pwodui an. Se sa m di w la. Donk, yo montre w, pa egzanp, de foto ke kliyan yo pran, de, m te ka di, de fonksyon ke pwodui an gen, e yo bay de esplikasyon sou, m te ka di, pwodui an. Pa egzanp, pwodui sa pèmèt ou kalkile mas miskilè ou, se sa m di w la, dans le temps. Ok, donk vwala, ann wè kounya kisa yon etwal yo di pa egzanp. Mesure de masse grasse totalement incohérente. Sa vle di, fason ke pwodui an, m te ka di pèz la, balans sa, kalkile mas gra, mas grès, pou, m te ka di kliyan yo, ebyen, kliyan sa twouve ke chif ke l bay yo pa bon. Nokia Body Balance Plus, On etwal. Cette balance est bien, l'application aussi, quand ça marche. J'ai dû changer de téléphone 2 mois après mon achat. Depuis, impossible de synchroniser ma Body Balance. Donc, lui, il a un problème de synchronisation avec produit an. Le poids, ok, les autres mesures, non. Donc, c'est des problèmes de fonctionnalité ki gen rapò a pwodui an. Donk, ou plizoumwen gon ide de kòman pwodui an li fonksyone avèk kliyan yo. Donk, move kòmantè yo sipè enpòtan, pote atansyon ansanm avè yo, ok? Si n ale la, pa egzanp, unfortunately the problem is, ok, nou t ale, ok, wè, voilà. Bon, men, ah, nou ta pral tcheke yon lòt pwodui sou AliExpress, se sa. Kitchen, kitchen, ann pran pa egzanp, orders, pa egzanp. Paske nou gentan tcheke lòt yo deja. 18 600 vant. Ann al gade kisa moun yo di, pa egzanp, de pwodui sa. Nou gen 6400 kòmantè. Sipè, nou gen anpil kòmantè, donk nou dwa regale nou avèk kòmantè pou nou wè kòman pwodui an li vrèman aji, ki vrèman feedback kliyan yo, feedback kliyan yo sou pwodui an. Donk n ap tann li telechaje paske talè a nou te twonpe nou, nou panse pa t genyen, men te genyen. Ann tann li chaje, donk nou pa bezwen sa ankò, jan m di nou an. Nou itilize sa yo pou nou ka vrèman wè enpòtans move kòmantè yo genyen. Donk lè nou mete yo a pwofi. Ok? Donk ann tann 2 segonn, 2 segonn, ben, ah. Ah, je pense que ça, ah non. Ok, kòmantè yo tonbe. Donk nou wè pa egzanp, moun yo voye anpil, anpil foto de pwodui an. N ap gade pwodui an la, lè yo resevwa pwodui an, kòman pwodui an ye. Donk moun nan mete tout kalite bagay yo la, nou gade foto, foto. Nou gade kisa moun yo resevwa. Donk lè ou menm w ap vann pwodui an, ou konnen egzakteman kisa moun nan sanse resevwa. N ap gade la, n ap gade la, foto, foto, foto. Sipè! Donk se yon trè bon pwodui. Nou dakò ansanm avè m. Donk mentnan ann al gade kisa move kòmantè, 2%. Ann gade kisa move kòmantè yo di. Alò, yon etwal. I have not received my order. Donk li menm li pa resevwa kòmand pa l la li menm. Bon, se sa l di. Spend a month and a half waiting and I had to ask a refund because not received the product. For the product not received. Pa egzanp, nou wè nan lòt kòmantè ke nou te wè avan, se pa te yon pwoblèm de livrezon, men se te yon pwoblèm de kalite. La, se yon pwoblèm de livrezon ki genyen avèk youn nan, pa egzanp, de, I bought this product, ok. Pa egzanp, de premye kòmantè sa yo se yon pwoblèm de livrezon ke li ye. Ou gen dwa gade ankò lòt kòmantè ki genyen ki pa bon pou gade ki tip de kòmantè, ki tip de pwoblèm moun yo resevwa avèk pwodui an. E aprè ou gen dwa deside èske ou menm w ap mete pwodui sa nan boutik ou ou pa. Pa egzanp, moun sa fè 2 mwa l ap tann pwodui an, moun sa pa janm resevwa pwodui an, moun sa pa janm resevwa pwodui an. E osi, sipè enpòtan, gade de ki peyi. Pa egzanp, Lafrans di l pa, moun sa se an Frans li ye, li di l pa janm resevwa pwodui an. Moun sa an Risi, li di l pran 2 mwa pou pwodui an rive. Moun sa an Kolonbi, li di l pa janm resevwa pwodui an. Moun sa o Meksik, li di l pa janm resevwa pwodui an. An Grès, yo pa janm resevwa pwodui an. Larisi, li pran yon pakèt tan pou l resevwa pwodui an. Mawòk, pa janm resevwa pwodui an. Donk, depandaman osi de ki mache ke w ap sèvi. Si pa egzanp w ap vann pwodui pa w yo sou, ou menm ki m te ka di k ap viv Kolonbi, ou deside vann sou mache kolonbyen an, ebyen fòk ou fèt atansyon a pwodui sa paske pwodui sa riske pa janm rive sou mache a. Èske sa m di nou an? Mwen k ap vann an Frans, fòk m fè atansyon, paske il se peut que si pa egzanp te gen anpil kòmantè ki di yo pa janm resevwa pwodui an, men se de moun k ap viv an Frans, sa pou sa di m ke pwodui an gen du mal à rentrer en France. Èske se yon pwoblèm de kontrefason? Èske se yon pwoblèm de mak? Mwen pa konn ki pwoblèm ki genyen, men m t ap fè anpil atansyon ak pwodui sa. Vwala poukwa move kòmantè yo enpòtan, kòman w ka itilize move kòmantè yo pou ka gen des enfòmasyon apwofondi pou konnen egzakteman poukisa m te ka di gen move kòmantè. Oubyen ou gen dwa byen menm ekri vandè w lan pou mande l egzakteman moun sa yo ap plede plenyen de yo pa janm resevwa pwodui a. Èske w konn poukisa? Kisa k fè sa? Èske se l ap di w petèt ke se Lachin, oubyen petèt ke se peyi moun k ap achte nan men l yo ki gen pwoblèm. Se pa li menm ki gen pwoblèm, li menm li toujou voye pwodui yo. Donk se sipè enpòtan ke w poze yo kesyon pou konnen poukisa yo gen move kòmantè yo. E w ap wè vandè a, paske vandè a li resevwa move kòmantè yo, li, m panse ke li verifye poukisa l gen move kòmantè yo. A se moman la, li gen dwa ba w yon repons, paske l konnen ke w enterese achte pwodui an, li pa pral di w ke, I don't care de move kòmantè mwen menm. Ou wè sa m di w lan? Li pral ba w des esplikasyon sou poukisa pwodui yo pa janm rive nan peyi sa yo, li gen dwa di w se paske se peyi sa yo ki bloke yo, e pa li menm, e pa pwoblèm pa l, e pa fòt pa l, se fòt kliyan an, oubyen se fòt peyi nan m te ka di gouvènman oubyen ladwàn nan peyi kote ke kliyan an ye a ki bay pwoblèm. Èske sa m di w lan? E aprè tout enfòmasyon sa w fin resevwa yo, ebyen ou gen dwa konnen èske, ou gen dwa deside èske w ap itilize pwodui sa sou boutik ou an pou vann ou pa. Ok? Donk se tout sa m te gen pou nou nan videyo sa, mwen di w a trè vit nan dènye videyo a ki se konsèy ke mwen gen pou nou, ki jisteman la, k ap vini aprè. Mwen di nou a trè vit. Tchaw, tchaw.